Yeah. Wè sa kounye an la, m fini. Fin met tèt silenn. Met cover, m chanje tout bagay nèt. Tout bagay brand new la. Tout bagay brand new nèt la. Kounye a la m pral moute rès pyès sa yo la. Fin mete gasket lan la. Je overall, gasket tèt silenn, tout bagay nèt la. M kòmanse depi a 8 è la. Bon, kounye a m poko konn kilè l fè la, si l nan 10 è, bon, m ap voye moute la. So se konsa bagay yo fèt lan la. M ap travay di la. E si nou wè bagay yo, nou wè kijan m swe la. Enben, sa e konsa bagay yo ye la. Depi nan bonè m leve la, m ap frape di la. So nou wè la ke sa son Chevy. Sa son Chevy 2005. So ke l te gen yon leak. Gasket tèt silenn koule bagay, ok. So m ap chanje everything. So, m ap kòmanse la pou m fin frape la pou m wè si jodi an la m ka fè l pati la tout bagay, ou konprann. Epi pa gen lapli k ap tonbe la, baton. Ok. Enjoy.